M vin mete rad sou mwen. M pral lopital. M pral fè, m pral yon konsiltasyon. Randevou konsiltasyon jodi an la pou m al fè yon konsiltasyon. M prale la. M gentan met rad sou mwen. Sa se rad ki sou mwen pou mayo. Epi pantalon men vant lan. Men vant la ok. Ann ale m prale lopital lan paske m gen randevou a 3 zè, li 4 è 20. Distans pou m pran bis pou m ale, lè a ap gentan rive sou mwen. Ann ale m a mennen nou ansanm avèk mwen. Pa bliye abòne a chanèl la, like, pataje, ban m kòmantè nou pa regrèt. Bouton yo kòmanse diminye. Men y ap leve toujou. Malgre yo diminye, men yo piti, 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 wè. Si nou ap gade, n ap wè, la, wè, yo piti, piti, piti. Ann ale. Ann ale pran bis avè m. M ap soti la. M ap soti pou la. M pral pran bis. M pral pase katon. M pral kouri timoun. Bis la pase a 20 min 17. Mwen pase katon pou mwen. Mwen pral ale. M ap ouvè baryè. Mwen nan bis kounye a. Kounye a m nan bis m prale pou m al lopital la ok. Mwen gentan desann bis. M desann bis nan arè an. Kounye a m fè yon ti mache pou m ale lopital la. Ok mes amours. Pou m ale lopital la. Paske m gen randevou a 3 zè boul. Men 2 zè 43. Ok. Li 2 zè 43. Ayiti m sipoze gentan rive lòt bò a 2 zè 50, yon konsa. 2 zè 50 pou m gentan remèt. Pou m pran nimewo, pou m remèt e, pou m pran nimewo epi tou pou m tann yo rele m kon 3 zè a rive. A se lopital sa depi ou wè ou gen randevou. Si w te gen randevou a 3 zè boul, m ba w egzanp avè w. Ou gen randevou a 3 zè boul, ou pa ka rive a 3 zè boul la. Ou pa ka rive. Oh, yo di konsa ou pran nan lè moun ki te la avan w lan. Moun ki te la, moun ki te la aprè w la, ou pran nan lè l lan. Kounye a ou oblije pa, kounye a ou oblije rive nan yon 10 minit. Vant lan la, vant lan peze m, se pou fè yon ti kouri la timoun. Pito m pa t kouri. M kouri, l vin fè anba ti vant mwen fè m mal. Sa fè 2 fwa m eseye kouri, m pa ka kouri. Anba ti vant lan vin fè m mal. Ok. Kounye a m ap mache la. M al fè konsiltasyon m. Mwen gentan nan dezyèm trimès mwen la. M gentan nan dezyèm trimès la la. M gentan kite premye trimès. De bis len dèyè lòt. Mwen gentan kite premye trimès mwen, m gentan antre nan dezyèm trimès la. Ok, la m gentan nan dezyèm trimès. M ap goumen la pou vant lan la. Vant la ap gwosi tou. M di Bondye mèsi tou an menm tan. Mwen pa parese. Mwen pa parese menm, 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 menm. E m fè tout aktivite mwen. Men yon sèl bagay, depi w wè m manje, fò m kouche m dòmi. Menm si yon 10 minit fò m fè m dòmi kanmenm. Fò m fè yon ti kouche pou m fè yon ti dòmi tou piti. Menm si yon 10 minit. Apre sa, diri an, sèl sa. E sèl pwoblèm sa m gen la. Diri, m pa ka manje diri a. Lè m manje l, li monte sou lestomak mwen pou l toufe m. Oubyen pou l fè m rejte. Se sèl pwoblèm sa mwen genyen nan dezyèm trimès mwen. Apre sa, m pa gen okenn lòt sentom ankò. E premye trimès mwen, m te konn ap rejte anpil. M te kòmanse krache tou. Men m vin antre nan dezyèm trimès lan, mwen pa tèlman rejte. Men se lè m manje diri an, li pa rete m byen, li soti pou l touye m. Ok? Mwen rive lopital la, kounye a lè m fin fè tout sa mwen gen pou m fè, konsiltasyon, tout bagay. Kounye a m pral chache bebe lekòl, epi lè m sot chache bebe lekòl, pou m pase al pran yon vitamin. Pase yo ban m konprime vitamin pou m bwè, li prèske fini, fò m pase al chache. Mwen rive lopital lan tou. Bliye mete maskara nan valiz mwen. E kon m rive la m sonje. Yo pa dakò moun antre anndan san maskara. M al eseye mande si y ap ban mwen maskara anndan. M on gwayav atè a la m al pran. Gwayav. M al eseye manje yon ti gwayav. Oh, m pral pran plizyè, m pral plizyè. Lè m prale, m pran kèk grenn. M al mande maskara. M anndan lopital la la, m ap tann yo rele m. M ap tann yo rele m la pou m al konsilte. M al tande kè bebe, kòman kè bebe ye. Pou m al wè konbyen li peze kounye a. Avèk konbyen santimèt li ye. Kè li, konbyen li ye, konbyen l peze kounye a, apre sa konbyen santimèt li ye. Apre sa, konfimasyon ankò, mwen pou m pran, pou yo make dat pou mwen, pou mwen al fè sonografi, pou m al wè kisa l ye, si se tifi ou ti gason. Epi egzamen san tou pou yo make pou mwen, tout sa yo. Apre m a di sa k tonbe. Ok, apre m a di sa k tonbe. Ok. Yo gentan rele mwen, yo pran pèz mwen. Yo pran pèz mwen, epi tou yo pran tansyon. Yo kontwole tansyon. Kounye a m ap tann yo rele m pou m al kot doktè la. Ok, pou m al kot doktè la kounye a. Onde tá? Excelente. Um minutinho, daí eu vou já limpar você, tá? Passa o álcool gelzinho, não que seja sujo, tá? Mas é que daí fica meio meladinho. Deixa eu limpar, pode pegar. Prontinho, tá? Os exames de sangue vão ficar aqui junto ou não? Você fez, né? Não passou pras mãos. Deixa eu ver. Ah, essa aqui é a receita. E exame de sangue não deu pra você? Esse daqui foi o primeiro que eu fiz. Acho que é. Era, mas só tem esse. Deixa eu ver o outro. Esse daí, esse daqui deu. 28/12. Aqui, tá? Eu já vou trazer as coisas, tá? E pedir lá pra ela já separar. Daí você vai ter que fazer a DTP acelular, que vai fazer hoje, e hepatite B, tá? Que da gripe você já tá tudo certinho, tá? Aí ela já vai preparar pra você, eu já vou trazer os exames, tá? Só aguardar. M al pran 2 vaksinasyon la. Pran 2 vaksen la. M al pran 2 vaksen, apre sa, mèkredi m vin fè egzamen. Exame aqui, ele era pra ter dado menos de 92, ele deu 96, então por isso que eu tô pedindo outro exame pra você, tá? Esses exames aqui, daí você guarda com você. M gen pou m al pran 2 vaksen la. 2 ti tèt vaksen m pral pran la. Ok. M gentan sòti nan lopital lan. Kounye a m pral chache bebe lekòl. Ok, m ap manje yon ti gwav. M ap manje ti gwav la. M pral chache bebe lekòl. M al tou pase achte yon pen. Apre sa m al chache bebe lekòl. Gwav la dous, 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 dous. Ann ale. N al chache bebe lekòl avè m. Sa ki la? Yon aksidan? M ale, m al chache bebe lekòl. Sa e tout demi ti jounen. Pa demi ti jounen non, yon dezèdtan nan vi m. Sa m regle. M sot travay. Apre sa m kouri al lopital. Timoun yo ban m 2 vaksen. Men premye a. Sa se premye a. Men dezyèm nan. Men dezyèm nan. Ban m 2 vaksen. Yonn nan chak ponyèt mwen. Yo ban m. Vaksen sa yo. Dam nan di. Gen youn k ap ban m fyèv, gen youn k ap ban m tèt fè mal. M ta pral kouri ale nan famasi a, m al dèyè konprime. M te vle kouri ale nan famasi a, m al dèyè konprime tèt fè mal. Fòk mwen ta pran bis. Fòk mwen ta pran bis pou m ale. Sinon, m p ap gentan rive si m mache a pye, m p ap gentan rive. M ap kite konprime a. M ap kite papye a demen si Dye ve. Pandan mari m nan mennen bebe lekòl, m ap tou fè l pran l pou mwen. Ann ale, m pral achte yon pen, apre sa m al dèyè bebe.